Tchouka la dominant. Salut mes amours, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Pa bliye depi w wè vizaj sa, ou deja konn se aktris pa w, Tchouka la dominante. Ou abòne ansanm a chanèl la deja? Peze ti klòch ou wè k ap pase anba ekran an, peze ti klòch la. Ou fin fè sa? Ban m yon like. Ou fin fè sa? An menm tan wap gade an, pataje l. Envite yon lòt zanmi w, fanmi w, pataje l epi abòne l tou, di yo fè l mache. Ok, jodi an, sa nou pral pale, nou pral pale de fi a gason. M konnen nou menm nou renmen sa anpil depi yo pral pale de fi a gason, tout moun kanpe sou zen pou yo tande, yo pran ti chèz ba yo pou yo tande. Ebyen nap di w pran pasyans. Pou w tann video a rive nan fen l paske gen bagay timoun. Ok jodi an m pral pale nou de fi a gason. M pral kòmanse. Tankou pou ou menm mètdam yo, pou mètdam yo egzat. Ti kouzin ban m di w byen. Wè lè w gen yon nèg nan men w se bay enpòtans, ba l valè l. Pou dekwa Pou vwazin nan pa bal pa bal pa bal valè pou ou. Pase banm di w, lè w nan yon relasyon nòmalman se pa se pa esklav ou esklav nan yon relasyon. Premye sa yon gason bezwen nan yon fi se respè a. Kote w jwenn respè a ou jwenn fidelite ladan l tou paske nòmalman mesye yo sansib anpil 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 pou bokal sik yo. Ou konprann? Depi w ansanm yon nèg nòmalman fò w ba l respè l dabò. Ok? Mesye yo, sa yo sansib pou li ankò, yo sansib pou ti lanmou yo paske fò w bay nèg lan lanmou, fò w bay nèg la tan w, ok. Lè w nan yon relasyon yo pa di w esklav dirèkteman, ou pa esklav seksyèlman. Epi tou, si tout fwa w chwazi bay mennaj ou respè, ba l valè devan lòt patnè l yo, sa pa vle di ke ou se esklav li oubyen w se ti, ou konprann, but. Fòk ou jere relasyon w. Paske nòmalman, gen yon seri de bagay depi nèg lan pa jwenn li nan ou, li pa jwenn li lakay ou, but, ou konprann, l ap pral chèche l ayè. E lè sa a, ti kouzin, ou pral kriye, ou pral fè zo bwa kou chèch tout lasent jounen, ou pral koumanse poste yon seri de bagay sou stati w, ou pral koumanse kriye sou pwofil ou, ou prale sou tout rezo sosyo yo, ou pral koumanse plenyen, lè sa a, ti kouzin pa gen moun k ap ka ede w paske ou menm, nèg ou te nan men w, nan de pla men w, ou te fè vwazin nan kado l. Ok, vwazin nan pa t voye rele, li pa t telefone l dayè. Dayè se yon seri de bagay ke nèg la pa jwenn lakay ou, li menm l al chache l ayè. Ok kouzin. Bon, nòmalman, m ap pale de moun ki nan yon relasyon tankou relasyon a distans nan yon stil, tankou nou renmen men ke nou poko ap viv nan kay. Ok, men trè pwochènman m ap vini yon lòt videyo kote m pral pale de madam marye yo, madanm e mari yo. Ok, se moun k ap viv an koup yo, m pral fè yon lòt videyo pou yo. Men nan moman an, m ap pale de moun ki ansanm tankou ki gen mennaj, ok, ki menm jan ansanm a Tchouka, ki gen mennaj men ke li pa viv nan kay a gason, ok, nòmalman. Yeah. So, m ap pral rive sou mesye yo. Tankou nou menm mesye yo, lè nou ansanm yon fi, nòmalman, lè ou antre nan Bib lan, yo di, mesye yo se chèf medam yo. Tankou lè m di sa, tankou egzanp, ou si w marye ansanm yon fi, ou se chèf fi an. Chèf pa vle di ke nòmalman ou se chèf kout pren tout lasent jounen, kalòt tout lasent jounen. Non. Si moun nan fè yon bagay ki pa bon, nòmalman se nou 2 adilt ki te met tèt ansanm pou nou fòde yon relasyon, nòmalman ou sipoze rele moun nan nan yon dyalòg. Ah cheri, ou konnen ou fè m tèl bagay, m pa renmen l non, m pa ta konseye w refè m li ankò. Moun nan refè w li yon dezyèm fwa. Men twazyèm fwa a, si w ka bay sa vag, ou bay sa vag. Ou konprann? Paske tout sa k twò lou pou ou, se atè w depoze l. Ou konprann? Depi bagay la twò cho, ou depoze l atè, ou lage l atè paske ou pa ka kite bagay la ap topizi w, tandike pwa a lou epi w rete la, w ap trennen, w ap moute mòn avè l. Non. M pa di okenn moun esklav nan yon relasyon. Se de vle k fè yon bagay kouzen. Ou konprann mwen? De vle k fè yon bagay. Ou wè, toutotan fi an vle, l ap mache nan lòd e disiplin pou l jere relasyon l. Men alamint 5 fi an pa vle, ban m di w yon pawòl kouzen. Dayè, deja pou yonn, Jou w wè fi an kite ansanm avè w la, e pa jou sa l kite w non. Li te deja kite w wi, dayè ou potko wè sa, men li menm nan lespri l li te gentan kite w. E pa menm jou w wè, adja nou kite, nou pap ka kontinye ankò, e pa lè sa l kite w cheri. Li te gentan kite w dayè, ou konprann? Paske fanm e gen yon bagay lakay yo, chak bagay, chak erè yo jwenn nan yon gason, e kòmsi se yon pousantaj ki retire nan lanmou an. Chak sa w fè l, yon pousantaj sòti. A la minit 5, l ap rete 0 pousan dja, batri fèb, epi w tande telefòn nan fèmen. Se konsa laplipa fi ye. E depi w wè fi an te ba w tout li menm, li te renmen w ak tout kè l, nan moman l chwazi pa ansanm avè w la ankò, loraj te mèt gwonde, latè te mèt tranble, li p ap tounen ansanm avè w kouzen. Sa vle di mezanmi lè nou gon bon nan men nou, eseye jere sa, eseye konn sa. Sa pou w pa fè, pa minimize yon fanm ou ansanm avè l. Fanm nan fè yon bagay, menm ke w te bare l ansanm yon zanmi w, gen dyalòg, oubyen kraze kite sa. Pa moute sou li avèk kout pwen kalòt kouzen, sa pa bon, li pa yon ti bourik, ou konprann. Nòmalman menm ke se te pitit fi w li te ye ou pa ta sipoze ap gonfle l anba kout pwen kalòt. M pa wè oken vèsè nan bib lan ki di lè yon fanm fè yon bagay ki pa bon sou yon nèg pou w moute sou li ansanm ak kalòt kout pwen. M pa wè sa. Ou konprann? Sa vle di jere sa kouzen. Jere sa pa leve men sou fi. Ou pa kapab ansanm a moun nan se bay vag ok se de vle k fè yon bagay but mezanmi mwen panse ke nou konprann mwen pale pou ni fi ni gason ou menm mèdam ou menm kouzin fè respè w mache sou lòd ou ou konprann si tout fwa Bondye yon sèl kè w gen ou konprann ou pa de 3 moun ou sipoze gen jere yon sèl nèg ok. But si moun nan paka take care bil ou, nèg la paka jere w oubyen gen anpil kalite w bezwen lakay yon gason ou pa jwenn li, pa di ah m renmen ti Pyè paske l bo gason, m renmen ti Jak paske l ka banm kòb, m renmen m renmen Lwi se paske l gen prestans, m renmen Simon se paske l konn abiye, m renmen Joseph se paske l santi bon. Non cheri pa fè sa bebe. Banm di w Kouzin, nèg ki nan moul on ou chwazi kite l, genlè w panse ou pral jwenn yonn ki tou pafè, yonn ki tou konble ak tout kalite w gen bezwen yo. Se nèg, ban m di w, moun ki nan moul lan, se ou k pou fè l moun ke w vle a wi. Se moun sa k nan moul lan la ki gen, ki pa gen oken kalite ke w bezwen lakay yon gason, se ou menm ki pou fè l kreye kalite sa yo lakay li. Pou w ka jis jere fwaye w wi. Pa di konsa ke ah misye, misye pa gen lanmou lakay li pa gen chòm, ah m ap kite l m pral m pral chèche yon lòt, m ap jwenn yon lòt nèg ki gen cham. Non cheri bebe, se pou w pran nèg ou, yon bèl jou ou kouche sou kabann ansanm a nèg ou, w ap di papi, m ta renmen but pou w amelyore bagay yo, m renmen but ou konprann jan ke Lè nèg la ap fè w dous, l ap di w cheri èske w renmen l konsa, èske w renmen l konsa. E de menm tou, gon fason moun nan gen lakay li ou ka pa tolere l, ou ka di a papi m pa tolere tèl fason nan men w non, ou on ti jan brital but m ta renmen pou jere sa papi. A cheri m renmen lè w ap di m bèl, m renmen lè w ap, jan n ap di nou renmen lè nèg la ap ban nou tap nan so, nou ka jere ti pwoblèm sa yo. Ni pou fi ni pou gason, m pa pale pou yon moun dirèk, m pale pou lè 2 ansanm. Sa vle di mezanmi, eseye jere youn lòt, lè w gon moun nan men w, konn valè l, konn enpòtans li, se pa lè l vire do l, l al nan men ti Pyè, ou konprann, l al nan men big patnè w l oubyen l al nan, l al jwenn vwazen an oubyen vwazin nan, se lè sa w pral kriye, ou pral koumanse plenyen, bagay m plis pa renmen moun fè. Ap plen sou stati yo, ap plenyen sou pwofil yo. Ok, so mezanmi jere relasyon nou. But map diw mèsi anpil avèk ou menm ki te rete nan fen video a. Mwen espere ke nap wè yon lòt fwa pou yon lòt pwochen video. Pa bliye kite yon kòmantè. Di m kisa w te plis renmen nan ti dyalòg sa a e kisa w pa t renmen. Epi tou, pataje l. M espere ke nou renmen ti videyo a. Au revoir tout le monde. Bye bye.